Ala mizè pou jenn gason. Bebe, m pa konprann. Poukisa w ap plede fè m bwè grenadya konsa? W ap ban m ankò? M gentan sou 5 wi. Se anyen m pa jwenn wi. M pa jwenn anyen sou kabann. Bwè. Pa menm fon bagay sou kabann nan. W ap chifonnen kabann pou granmèsi. An w ap fè m, ou pran m bagay pou fè m sou. Ki sou a? Pou gen bann, pou gason, pou kanpe, pou di. Mwen m fè sa m ka fè mwen menm. Sa w ap vin di m nan w ap fòse m, apa w ap pouse m aleksè. An devan kiyès w ap jwe a? M te gentan di w konsa, mwen menm m fè sa m ka fè. Ki bò w fè sa w ka fè a? W ap ban m sa m vle, e sa fè m ba w grenadya. Ale! M santi m vle vomi wi. Fout bon bagay la an tete mesye. Li prèsk bout sou lestomak mwen. Bwè. Fò poze w. Fout bon bagay la m di w. Fò poze w. Yo pa konn di w se bouyon pou fè pou moun. Ou chita la w ap kwit yon pakèt vye grenn diri m pa konn poukisa. Ou pa janm fè ti bouyon pou mwen pou bezwen gad mwen. Fout bwè bagay la m di w, fout bwè l, fout bwè l. Ou pa vin di w bay sa w vle a. Kouman ye bouyon an? Pa fè m sa tande. Bon m sèvis pou wè si m pap chanje meni an pou wè. Kòm li dous, m ap bwè l.